kout frèt kach, apre sa mwen menm di w fò w jwenn sa pou jwenn nan. Paske fò nou di bagay yo jan l ye. Ou pa ka konnen mougan tou vin manke m dega tou kòm konsidere ou vin nan peristil la men pa gen lwa. Oubyen pandan m ap fè seremoni tou, ou vin parèt kòmsi ou vin fè. Paske ougan pa sèlman ougan, menm pou moun ki polisye a, polisye a gen zam nan men l. Ou konnen se polisye ye w ap manke l dega. W ap manke l dega. Se diferans ki gen nan moun ki bizango. Bizango pa nan achte figi moun. Nou pa la pou fè moun mal, men lè pou nou sanksyone w, nou sanksyone w. Osi senp ke sa. Enben se menm jan pou yon ougan. Ougan, lè ougan se papa pitit ke l ye. Lè timoun fè dezòd, ou kale timoun. E pa sèlman ak rigwaz ou kale timoun. Gen tout fason pou fè timoun kriye san kout rigwaz. Ok. N ap antre nan lave tèt. Kisa pou ou menm ki yon lave tèt? Mèsi pitit mwen. Lave tèt ankò, Bondye fè m gras, mwen m se yon ougan ki fè lave tèt, m fè sèvis tèt a 12 an. Ok. Nan rasin pa m. Lè w di w fè li a 12 an, sa vle di? Wi, m fè sèvis tèt lave tèt a 12 an. Ok. Lakay mwen m te gen lakou Bratchèn. Lave tèt se kisa li ye? Ou konn wè seri de moun ki konn gen lwa, lwa pa solid sou yo. Lave tèt se yon règleman. Lave tèt la kou wè nan Nò se plis sa nou genyen. Nò pa gen ason. Non. Lave tèt la li menm se kisa li ye? Ou kouche sou yon lwa eli. Kote ou pral wè yo pral sere tèt moun nan. Moun nan pral kouche anndan kabinèt la. Ou pral gen seremoni ki pral fèt, gen manje tèt, sa yo rele sèvis tèt la, tout bagay sa yo pral fèt. Ou gen plizyè sèvitè ki sèvi lwa ki la. Yo pral vin sere tèt ou, fè seremoni sou ou. Ou la, yo pral mete w kouche, kote pral gen seremoni ki pral fèt sou ou. Ebyen tout seremoni sa m te ka di w yo pral pla mistè k avè w la kounye a yo pral manbre li. Pa egzanp, anndan lave tèt la, lè yo fè li, w ap wè gen moun nan, lè li soti konsa tou gen moun ki fè lave tèt ki pa janm gen lwa. Gen moun se nan dòmi danse lwa. Ou ka fè lave tèt ou pa danse, ou pa janm danse lwa. Kijan sa ye? Ann fè yon kout parantèz. Lè w danse lwa nan dòmi, yo konn di se ou gen plis pouvwa lè sa a. Men kòman sa? Moun yo di tout gagòt. Moun nan gen moun tande betiz sa depi m timoun. Ò depi ou danse lwa nan dòmi gen plis fòs. Se pa vre. Sa, kisa sa vle di? Depi ou danse lwa nan dòmi, I konn son pwoblèm ke w genyen. Ah, ok. E pafwa i konn son gad tou. Ki ap manifeste. E pafwa tou i konn son mesaj yon espri pote. Ou konn gen tèl bagay ap rive w, epi tèl lwa vini fè yon dokiman sou ou. Li fè tèl bagay sou ou. Èske w konprann sa byen? Ok. Lòt bagay pou konprann ankò tou, lè w wè w danse lwa nan dòmi, sa vle di nan je klè ou ka danse lwa. Ok, ok. M gen yon kouzin mwen ki te, li pa t janm danse lwa je klè, se nan dòmi. Epi pandan li vin nan lakou endijèn, li vin nan peristil la, Epi granmoun nan te nan tèt mwen, epi granmoun nan rele lwa nan tèt li, jiskanoju gen lwa. E lwa nan tèt li manbre. Men gon ti kesyon pou n ta pale kòm moun nan lwa nan lave tèt. Poze m ti kesyon sa tou non, m tande moun yo konn di vòlè lwa. Men poko non, ban m fin reponn kesyon sa. Wi, wi, lave tèt la, kontinye. Alò lave tèt la kisa li ye m di w, lè y ap fè li gon ansanm de fèy. Dabò, yon moun pa ka lave tèt ou. Se yon sèvitè k ap lave tèt ou nan lakou a, lè y ap lave tèt ou, yo pa fè l ak seremoni vodou. Èske nenpòt manbo ougan pa ka lave tèt ou? Ki nenpòt ougan, nenpòt manbo? Ay, ay lave tèt ou nenpòt kote non. Gen yon seri de moun ki deja wè tèt, yo pa toujou se tèt ki pote kò? Wi, wi. Ou pa lave tèt ou nenpòt kote. Fò moun nan gen ponyèt wi pou w lave tèt nan men l. Paske moun nan wè lave tèt nan men l, lè w gen lwa ou ka se yon lwa sou la ke w gen. Ok. Ou pa pote lwa. Dezyèmman, mwen menm ke moun fache ke w fache. Nan mistik gen enfliyans. Gen moun ki pa lakoz sa, wi nan mistik gen enfliyans, gen devyasyon. Gon moun ki pi lave tèt ou, ou pa janm gen zepòl kase. On moman ou wè ti zepòl ou ap kase kòm gason. Kòm fanm tou, ou pa janm konn manje, kòman sa menm ankò menm? Kon di a moun yo la, kòm fanm, olye ou ta manje bannann, se marinad ou tonbe manje. Ou konprann? E langaj m ap pale avè w. Wi, n ap La di wè fanm nan ta dwe manje bannann, li tonbe manje marinad. Paske kote moun nan ap mete, ap fè dè seremoni sou tèt ou la, moun nan ka devye w. Ok. Lè moun nan ap fè lave tèt ou, moun ki pral fè lave tèt la, fò l pirifye l. E ou k pral fè lave tèt la, fò w pirifye w. Gon seri de moun tou k al fè lave tèt, lè y ap fè seri de moun lave tèt, jou y ap antre avèk moun yo nan kabinèt la fè lave tèt la, yo pa bat tanbou. Ok. Paske pandan yon mistè ap antre sou ou, ou ka fou. Ou ka fou. Ok. Se pa nenpòt moun ki ka la tou. Paske ou wè bandlèt la, ou wè bann tèt la. Bann tèt la, lè y ap sere tèt ou. Si w gon makanda, yon malfektè ki la, li pran sa, li ka de jou, li ka fè w fou ak sa tou. Ok, ok, ok. E lè w lave tèt, gon bagay ki enpòtan tou pou m di w. Sa ki bèl nan lave tèt, lè tèt ou fin lave, kote ke chak moun gen po tèt a yo, chak moun gen afè pa yo, ou gen chak moun gen kannari pa w, oubyen ou gen krich pa w. Kon a si se nan tèl lakou w lave tèt ou, ou pral wè, pa egzanp, se de reyal. W ap wè lè jan nan tèt ou, se pa moun k ap di kote krich ou. Jan nan tèt ou, jan nan konnen krich. Ok, ok. Si w pa konn krich ou, gon devyasyon oubyen ou pa t lave tèt. Ou pa t lave tèt. Depi jan li lan sou ou, w ap wè ke lè li parèt, l ap parèt dirèkteman nan krich pa l la. L ap parèt nan mouchwa k pou li a. Ok. Sa di, lave tèt la, li mete w sou règleman. Li vin parèt ke ou sèvi lwa avèk fòs. Menm jan tou nan ason an, tout gen. Deka a gen lave tèt, ason an gen lave tèt, tout gen lave tèt. Yo pa fèt menm jan, gen ti divèsite, men se tout se menm lave tèt la. Ok. Pa okipe moun k ap voye monte, k ap vin fè bagay, paske chak kote, gon seri de enbesil k ap pale, ce sont des imbéciles sonores et bruyants. Yo, e pa briyan non, bwiyan. Nan bwiyan ou wè bwi. Yo di w konsa ke, moun nan lè kontan yo di w, a m te ka di w la pou yo menm, yo, e pa sèl lave tèt la ki, lòt kote yo, nan sid yo menm, se yo ki yo konnen sa k rele aso a. Vodou a se divèsite, fò n pa ba tèt nou manti. Latibonit lan sèvi yon fason, chak kote, e nan sid la sèvi yon fason, nò a sèvi yon fason, tout se vodou. Chak fè lave tèt la on, men gen seri de ougan m tande ki gen chanèl ka voye moun lave tèt ou, ou pa ka lave tèt ou. Paske lave tèt la, lè espri pou ou a, fò yo ka idantifye espri pou ou a. Ok. Paske lè. Paske se pase yo pase, lè w lave tèt. L ap pase, l ap siyale, y ap konnen ki espri k mèt tèt ou. Ok. Paske se mèt tèt la k ap vini, k ap vin chita, k ap vin pran plas. Nenpòt moun pa ka fè sa. Epi yo pral sere tèt la. Poukisa yo sere tèt la? E pa ti sere non. E lè tèt ou sere nan lave tèt la, ou pa gen dwa lage tèt la. Menm si ou pa souvan tande li ba w doulè, tèt fè mal. Paske lè tèt ou sere a, depi ou kite ou delache pandan li sere a, lwa p ap chita sou ou. La gen yon chan nan nò ki di nèg yo sèvi lwa men yo pa genyen sèvèl. Ou pa konn wè gen moun li gen lwa san ta kleren li pran li sou. Gen lwa k sou wi. Moun nan gen lwa olye lwa bwè kleren an se li k bwè kleren an moun nan sou. Ou wè moun ap woule atè lè w fè sèvis tèt ou lave ou fè sèvis tèt ou lave tèt, ou pa nan woule atè. Sa di lwa chita sou ou daplon. Ok, yo konn di ke lè w lave tèt, gen moun ki konn lave tèt moun yo pran dlo a. Tande, m di w deja, moun ou wè ki pran dlo tèt la ou ka fè mechanste avè l. Wi. Men pou ki rezon moun nan fè sa? Sa ke m di w sa. On moun ki fè sa, l ap peye konsekans lan tou. Ok. Depi moun nan te kouche lakay ou, se pitit ou ye. Ok. Paske li fè w konfyans, li antre lakay ou. Moun nan pa menm bezwen di anyen kont ou menm. W ap wè malè ap rive w. Ou pa konn wè seri de ougan, seri de manbo, y al lopital. Yo fè tout tès, doktè pa ka konnen ki maladi yo genyen. Enben se sa yo fè, y ap peye. Paske tout sa w fè ki mal, w ap peye. Ou devye moun, y ap devye w tou. Mwen konn pou ki rezon tout konesans ke m genyen, m bay yo pandan m vivan. Ou konn pou ki mwen menm, m bay kòm m poko gen pitit, m bay konesans ke m genyen yo avèk tout moun ki vin devan m. Men fò w gen kapasite chak moun. Gen moun se nan A, gen moun se nan B. Paske yon jou m ka pa la, m ka gen yon fanmi m ki gen pwoblèm, si yon moun te pataje konesans sa yo avè l, li ba fanmi pa m lan sèvis. Ok, kòm konesans vodou yo, yo la pou yo pataje, men ou pa ba timoun ki pa gen matirite konesans. Wi. Kòm nou sot ap pale de moun ki pran lwa lòt, kòman ou konprann sa? Yo pa ka pran, yo pa ka pran lwa moun. Yo ka devye yon lwa sou ou, men yo pa ka pran lwa nan tèt ou. M konn wè moun k ap di yo te gen tèl lwa. Lwa se yon eritaj familyal, se yon eritaj ansestral, moun pa ka pran lwa wè w. Pa gen bagay konsa, sa se yon blòf. Moun pa ka pran lwa sou ou. Moun nan ka devye yon lwa sou ou. Li ka mete yon lwa tèt anba. Ok. Li ka fè lwa pa monte ankò. Ak lè yon lwa sot nan tèt ou, lè lwa soti sou ou, si mouchwa a mare, pa janm kite mouchwa a mare. Ok. Dezyèmman, m ap di yon moun sa, lè w ap fè vodou lakay ou, oubyen ou gen lwa, pa janm kite ougan a vin avèk boutèy vid. Mwen m on nèg defi m ap fè vodou pou m te ka, mwen m wè, m gade, fò w konn malfektè. Lè w ougan fò w gen je. Ap plen moun dwa pran ta manchèt wi mwen menm. M pa renmen sa k vakabon. M pa renmen sa k vakabon. Kote w fè y ap double sou on fwa. Ganga se konsa l ye depi l pase sou chanèl la se ratibwaze se li pote tout bagay. E sou kesyon de lave tèt èske yo konn fè echanj tèt? Paske m tande yo toujou ap di sa, ou chanje tèt ou avèk tèt entèl, moun yo ou ka wè timoun sa li menm li plis entèlijan ke paw la. Wi sa fèt. Wi sa fèt. Yo toujou di nan lavi si moun pa vle di lespri. Yon lè m rive yon kote, m ap swiv yon bagay. Gen yon seremoni k ap fèt, yon trètman. Malad la te chita sou yon chèz. Epi moun ki gen je nan tèt la, gen yon lòt ki te la, li di, w chita sou sa non. Wi, yo ka chanje tèt. A bon? Akò pa mache nan tout lakou. Ou konn pase kòm kobay. Ok. Akè lavi a, konsa moun yo la, fò w gran timoun, fò w gen lèspri. Paske gen moun se malfektè. Malfektè a li menm kisa li fè se detounen li detounen moun. Men ougan an, sèvitè lwa a, manbo a, li pa la pou li detounen moun. Yon manbo se refòmate, refòmate moun. Yon ougan se refòmate, refòmate moun tankou se yon laptòp. Li la pou li ranje w. Paske kisa ki rive? Ou ka gen yon dezekilib espirityèl, ebyen ougan manbo a lè w al kote l li menm li la pou l ranje w. Li la pou li mete w daplon. Si bagay yo pa t ap mache li menm se ranje li la pou li ranje. Ougan pa la pou li fè w mechanste. Ougan se ranje w. Ou pa kapab te ka di w wi yo fè echanj tèt, yo fè echanj sa trè souvan. Nan anpil kote yo fè l. Ou rive kote a la, moun nan di w fon chita non, ou pa konn poukisa, poutan chèz la te ranje sou règleman. Wi, men kòman ou ka fè si w pa anvi pran nan bagay konsa? Se rete lakay ou oubyen? Ret lakay ou, pa tout kote yo mennen w pou ale pitit, ou gran timoun. N ap tounen sou. E menm te ka di w gen vye rad w, ou retire rad w, pa nan bagay kòmsi w pa gen rad sou ou, w ap nan prete moun rad w. Sa pa fèt, rad pa met a de. Mete avèk zanmi. E m ap tou bay ti resèt sa sou YouTube la la, nan Chanel du Savoir, paske se chanèl konesans la. Pa gen tankou chanèl sa. Menm gèl sa, menm mwen, mwen m gen yon chanèl, men, travay chanèl sa fè a, mwen fanm onèt. Isit se kredibilite sa moun yo pa genyen. Chanèl la fè yon bon travay, fò nou rekonèt sa. Lòt travay, gen chanèl k ap fèt, wi. Men pa menm bagay, chanèl sa se chanèl enstriksyon. Ban m di w, m ap ba moun yo resèt sa. Sa n ap fè? N ap pran yon rad sal, nou dòmi avè li, lè nou leve nan demen, nou boule li, nou pran wonm oubyen kleren, epi kounye a la, nou fè yon fiksyon avè l, nou pase nan kò nou. Resèt pou kisa? Yon resèt pou koulè men ou pran menm si malfektè pran rad ou, nenpòt bagay. Ok, ok. Li pa ka fè anyen avè l. Epi kounye a la, lè w fè sa, kisa w ap fè? Kounye a ou pran rad la, ou boule li, ou dòmi avè l. Si w ladan li, ou dòmi avè l, epi lè w fin boule, pran sann nan, kounye a la, ou mete kleren oubyen wonm ladan l, epi ou pran yon 3 kiyè ou bwè. Lè w fini, ou fin pran 3 kiyè ou bwè a, dezyèm lòt bagay kounye a la ou fè, kounye la rès la ou fè yon tou mete. Ok. Epi se rad ki moun pa ka fè anyen. Dezyèm bagay m ap rad ou. Yeah, m ap ban moun yon dezyèm kou ankò. Pafwa gen moun ki konn inosan, w ale kay yon moun nan, ou fè moun nan, moun nan ale lakay bòkò lè li detounen lè fè yon mechanste. W ap achte 7, w ap achte 7 epi mayi. Ok. Nenpòt kote yo rele w, moun ap wè se yon boujon mayi, l ap wè se yon boujon mayi k ap parèt. W ap parèt sou yon latrin bwat oubyen yon latrin, nenpòt latrin twalèt la. Parèt, w ap manje, w ap boukannen mayi a, w ap manje li pandan 7 fwa. Chak jou manje yon epi sou yon latrin. W ap chache yon twalèt. Ou manje li sou twalèt la. Epi ou mete boujon an la. Lè rive sou 7 yo, apre sa ou antere l. Ou antere tout boujon yo nèt? Ou antere tout. Nenpòt moun ki nan dèyè w, kote la lè li rele w la, se yon boujon mayi k ap parèt. Ok, ok. Dezyèm bagay, yon lòt kou ankò parèt. Moun nan, nan moun dò, ou pran yon chodyè. Ou mete yon chodyè dlo, ou mete dlo nan yon chodyè. Apre sa, ou bwè 7 gòje ladan l. Ok. Apre sa, ou mete li bouyi sou dife. Fè sa pandan 7 fwa 7 jou. 7 gòje dlo nan dlo a? Wè, 7 fwa 7 jou. Apre sa, nenpòt moun ki rele w kay, nenpòt kote espri move a, lè li parèt pou fè w mal la, se yon chodyè dlo k ap bouyi. Frè m. Ok. Nou pral mete yon fen a emisyon an. Si w ta gen yon dènye bagay ke w ap di sou ason, sou lave tèt, se kisa l t ap ye? Piske nou konnen ke ou fè, ou fè, ou bay ason. Mèsi pitit mwen. M bay ason, m fè lave tèt. Ebyen, ason pa move bagay, ason li menm se kisa li ye? E pa mwen ki bay ason, Loko bay ason. M pa bay ason. Ou fè moun nan te nan djèvò. Egzakteman. Ebyen la moun nan li trè senp, e moun nan li menm li ta moun nan enterese ason. Nou menm, nou menm se sa k fè nou di menm n ap fòme dè adèp, n ap fòme dè moun pou gen diferans lan. Paske ason pa move, ason an se yon bon bagay li ye, ason an se yon tradisyon. Yon moun ki inisye asongwe, ki vin swa asongwe oubyen ki fè sèvis tèt, se yon moun ki chwazi pou li di, m ap kenbe tradisyon zansèt yo dans la plus grande pureté. Ok. Si yon moun ta bezwen kontakte w, se kòman l ka fè sa? Ebyen telefòn mwen trè fasil, se 34 87 09 37. 34 87 09 37. 34 87 09 37, sa se Digicel. Digicel la. Natcom lan se 32 20 75 59. 32 20 75 59. Ok. Ebyen, se la n ap mete yon fen nan emisyon an. Se te Ganga Zinga Angolo ki sot fè yon bèl emisyon sou ason ak lave tèt sou plato a. Se te mwen menm, Caril Rubin Charles, prezantatris chanèl lan pou depatman Nò a ki te la pou te prezante bèl emisyon sa pou ou. M ap di w abyento pou yon lòt trè bèl emisyon parèy. Walky dòmi, walky dòmi, walky dòmi!